Nou se Diot Info, jodi an nou sou wout nasyonal nimewo 8 lan, kote ke n ap asiste a reyabilitasyon twonson wout santrevil Savann Zonbi an, ki li menm an trè movèz eta, sitou aprè pasaj depresyon twopikal lan pandan mwa novanm ki sot pase a la, 17, 18 novanm ki sot pase a la. Jodi an la, nou kapab asiste genyen yon ekip, yon komisyon ki sou plas pou pèmèt ke genyen reyabilitasyon ki fèt sou twonson wout sila. Donk, nou pral rejwenn youn nan responsab yo pou nou konnen de fon an konb kisa inisyativ lan ye. Nou wè premye sitwayen vil lan la, an lokirans Maxo Jean Pierre, nou pral rejwenn li pou nou fè yon ti pale avè l. Majistra Maxo Jean Pierre, jodi an nou kapab remake ke ou an prezans yon ekip, yon komisyon ki avèk ou sou wout nasyonal nimewo 8 lan. Di nou non, kisa ki eksplike prezans nou la jodi an? Bon, e mwen salye Tiot Info, e mwen salye tout moun ki pral tande nou, Ayiti kou aletranje, ki pral wè nou, e nou salye komite a la ki ansanm avè nou. E jodi an la, e sa ki eksplike prezans nou la, se an se ki a trè a kesyon e katastwòf ki te pase a, kote te gen plizyè jou ke lapli te fè ap tonbe, èske w konprann? Sa se yon bagay ki te pase atravè tout peyi a. Men nòmalman, aprè lapli a te fin tonbe, e kote tout moun te konstate dega ke dlo te fè atravè twonson wout ki relye santrevil pou rive nan Plak, ebyen se nan optik sa a ke nou te chwazi reyini aprè katastwòf la te fin pase avèk tout yon seri de notab anndan komin nan e ke pou nou te kapab reflechi ansanm, lameri te lanse yon apèl a notab yo e ke kote nou te chita ansanm pou nou te ka pran de desizyon pou nou wè kòman nou ta kapab pote yon amelyorasyon an se ki a trè a kesyon twonson wout ki relye santrevil e pou rive nan Plak, se nan optik sa nou reyini la jodi a. Si w ap gade la jodi a, w ap wè nou genyen yon bako lodè ansanm avè nou la e w ap wè nou genyen kèlke kamyon bò kote nou la. Tout travay sa k ap fèt sou wout la, se patisipasyon moun notab, antreprenè yo ki ap viv anndan kominote a, kote lameri te chita ansanm avè yo e ke nou pran inisyativ sa a ansanm, paske chita a nou te fè l le 21, jodi a, se jodi a e ke travay la vrèman te gentan kòmanse, nou gen 2 semèn kote te gen moun ki te kòmanse travay sou wout la. Men nòmalman, jodi a, e ke nou fè gwo lansman sa a, kote tout moun mete men ansanm, kote pou nou wè kòman nou kapab fè yon amelyorasyon. Ki kote lameri ap jwenn fon pou kapab fè travay sila a? Bon, kote lameri ap jwenn fon pou l fè travay la, se ansanm, jan m di w deja a, se ansanm de sitwayen anndan kominote a, e antreprenè, sosyete sivil la, se tout moun sa yo ki mete ansanm pou nou kapab kolekte de fon yon fason pou nou wè si nou ka rive reyalize twonson sa a e ki kòmanse de santrevil pou rive nan Plak. Byen antandi, fò m di ou, komite an ki la ansanm avè nou an, se yon komite ki fòme, ki pou chèche, kolekte de fon pou nou kapab reyalize travay sa a. Èske komite a pa t antreprann de demach oprè de ministè travo piblik, transpò ak kominikasyon pou ta kapab mete de materyèl a dispozisyon n pou n ta kapab reyalize yon travay konsa? Bon, nòmalman, an se ki a trè a feblès Leta santral la, lè pa egzanp ou fè yon demach bò kote yo, sa kapab dire anpil tan. E nou fè demach vrèman pa bò kote ministè travo piblik pou yo ta kapab ban nou sipò, èske w konprann, pou nou reyalize travay la. Men nòmalman, pandan nou rete n ap tann sipò Leta santral la, men nòmalman, tout sitwayen yo, sitwayen zòn yo, lameri, ke nou mete ansanm pou nou wè e si nou ka fè yon bagay trè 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 prese sou wout la, yon fason pou nou kapab pote yon amelyorasyon annatandan n ap tann, n ap tann pouvwa santral la ki pou pote sipò pa l. Nou konnen tout dega sa yo ki fèt sou wout lan majistra, se dlo lapli k ap koule sou wout lan ki lakoz li toujou kraze paske pa genyen kanalizasyon ki fèt. Sa lakoz ke dlo a koule sou wout lan epi l toujou kraze l epi fè anpil dega. Kisa nou genyen nan plan nou kòm pou nou ta kapab kanalize dlo sa yo k ap koule sou wout lan pou ta evite ke lè lapli ta kontinye tonbe pou pa ta komèt menm dega sa yo? Nòmalman, jodi a, nou vin fè lansman la a. Men, sa fè 2 semèn deja, depi nou deja mete yon seri de ekip k ap travay nan kanal la pou debouche kanal yo, paske travay primòdyal la, se kanal yo. Depi lapli a tonbe, dlo a kouri nan lari an, li kraze tout wout la. Se sa k fè nou genyen, nou deja gen yon semèn deja, depi nou gen yon seri de moun k ap travay nan kanal yo, jis pou yo kapab fè travay amelyorasyon kanal yo dabò, yon fason lè lapli tonbe, pou travay, pou wout la kapab rete plizoumwen e pou l pa kraze. Nou konnen yon bon kantite nan dlo sa yo, yo menm yo ale devèse egzakteman nan Mari Madlèn, ki bay anpil pwoblèm chak fwa lapli tonbe, ki konn rann twonson wout sa, Mari Madlèn pou rive nan santrevil la, enpratikab. Èske nan kad fòmasyon komisyon sa, nou gen nan plan nou tou pou n ta pote yon amelyorasyon sou twonson wout Mari Madlèn nan? Bon, nòmalman, e sa ki gen a wè a dega dlo ap fè, konnen prensipalman fò kòmanse travay la an amon. Dabò, se sa k fè jodi an, e ke nou vin atake travay la anwo. Otomatikman nou kòmanse travay la an amon, e ke an aval, e ke li pral rale yon souf. E sa k fè w ap wè la a, nou genyen enjenyè, nou genyen enjenyè DARO ansanm avè nou, nou genyen enjenyè meri a ki la, ki pral ede nou teknikman. Teknikman, pou nou gade kòman nou kapab fè, nou kapab kanalize wout la, epi fè yon seri de kivèt pou nou kapab lage dlo a ki ap sòti anwo a, yon fason pou nou kapab diminye dlo a, dlo k ap desann Mari Madlèn nan pou nou kapab diminye li pou l pa al fè twòp dega anba a. Sa vle di ke travay sa nou kòmanse la a, nou kòmanse l an amon e n ap travay pou nou rive an aval, paske otomatikman nou fè travay sa la, Mari Madlèn ap kòmanse rale yon souf e vizyon komite a, se pa pou twonson wout de centre-ville pou rive nan plak, vizyon komite a la, se pou nou kontinye travay la ale nèt, e poukwa pa yon seri de lòt aktivite sosyal ki gen pou fèt anndan komin nan. Sa vle di komite sa a, se yon komite ki kore lameri, yon seri de sitwayen ki gen enterè yo nan komin nan, ki mete ansanm a lameri jis pou nou kapab reyalize pwojè sa a nou genyen an pèspektiv la. Kontinye travay la ale nèt la, majistra, ta vle di kisa egzakteman? Ebyen, kontinye travay la ale nèt la, se pou rive amelyore e pou komite a la pou nou toujou chèche kolekte yon seri de fon, èske w konprann, pou nou kapab jwenn opòtinite pou nou kapab kontinye travay la. John Garvens Mondésir se youn nan manm, alò se kowòdonatè komisyon de reyabilitasyon twonson wout plak centre-ville lan. Di nou non, avèk ki motivasyon ou la jodi an? Mwen salye w Tiòt Enfo, mwen salye tout moun ki alò k ap swiv Tiòt Enfo. E se toujou yon plezi a chak fwa nou jwenn okazyon pou ke nou patisipe nan dè aktivite sosyal anndan kominote a. E jan majistra a sot di l deja, e se yon inisyativ ke lameri avèk sosyete sivil lan e moun ki nan sektè dè zafè e kad ki nan anndan komin nan, nou pran nan lide pou ke nou pote yon solisyon. Alò, yon solisyon avèk ansanm de danje ki pandye sou wout la. E nou te fè de sipèvizyon sou twonson wout lan. Nou te akonpanye de enjenyè lameri e enjenyè Garo Beaucoeur nan lide pou ke nou te wè, pou nou te evalye ki travay ki ta sipoze fèt e sou wout lan. E nou te rive idantifye 3 gran pwen kritik ke nou p ap ka pote de solisyon total, men nou te wè gen de reyamenajman ke nou ka fè, de ouvèti ke nou ka fè sou wout lan tou, nan lide pou nou evite pwen kritik sa yo. E nou te wè kesyon kanalizasyon wout lan, paske majè pati dega yo, yo chita sou kesyon kanalizasyon wout lan. E konsa, nou evalye yo e ke nou te fè yon apèl avèk yon maraton o nivo kominote a. E anpil moun reponn, moun ki gen kamyon ofri kamyon yo nan lide pou ke wout la kapab reyalize. E moun ki gen bako ba nou bako. Tout se yon ansanm de patisipasyon ke nou jwenn anndan kominote a pou ke nou kapab reyalize travo sa yo. Men n ap fè yon apèl avèk tout lòt moun ki santi ke yo konsène de kesyon an. E n ap fè yon apèl sitou avèk lòt moun ki poko rejwenn ekip la pou ansanm de travo yo. Nou di mèsi deja avèk moun ki patisipe. Pandan ke n ap di moun ki patriyòt yo, dizon, ki nan dyaspora a oubyen k ap viv Pòtoprens oubyen lòt kote ki ta renmen patisipe avèk nou nan ansanm de travo sa yo. E ap gen de nimewo de telefòn ke w kapab kontakte, tèl ke nou genyen 37 59 59 14, nou kapab toujou rele sou li kòm se nimewo pèsonèl mwen, ke nou kapab rele pou konnen kijan travo yo ap avanse. E dezyèmman, kisa si ke yo konte ban nou de patisipasyon, ke se swa o nivo teknik, ke se swa o nivo materyèl, ke se swa lajan, paske nou konnen lajan se mèt afè a. E nou di tout moun byenvni, nou prè pou nou resevwa tout kotizasyon yo. Epi n ap avanse jan ke nou dwe avanse pou nou pote yon amelyorasyon sou twonson wout sa a. Yon mo espesyal nan non komisyon an, se kisa? E komisyon an se pou nou, n ap travay avèk ou, pou ou, epi toujou kreye posiblite. Alò, se pa yon, nou pa yon komisyon ki fèmen, nou gen plizyè pèsonalite ladan li, nou genyen, pa egzanp, Jean Baptiste Franck, nou genyen Witzer Cyprien, nou genyen mwen menm, Maurizy John Gavens, nou genyen Gédéon Artiste, nou genyen Wilnord Joseph, nou genyen anpil, anpil moun ki fè pati de komisyon sa a, e ke n ap kontinye travay de konsè avèk lameri pou n pote de solisyon e avèk de pwoblèm majè anndan kominote a. Vwala, jan w t ap asiste lan la, se premye sitwayen vil la, Maxo Jean Pierre, ki li menm t ap pale nan non komisyon pou reyabilite twonson wout sòti nan Plak pou rive nan santrevil Tyòt lan, ki li menm lanse jounen mèkredi sila. Donk, ou kapab remake ke se yon komisyon ki genyen de figi anblematik komin nan ladan l. Ou kapab remake yo la. Alò, yo deja debake sou wout lan la avèk yon bako lodè. Yo genyen kèk kamyon avèk yo tou. Travay yo kòmanse, se kanalizasyon k ap fèt la. Ou kapab wè nan ki nivo yo ta kapab amelyore twonson wout sila ki vrèman nan yon move eta. La ou kapab remake kisa dlo a te fè pandan pasaj depresyon twopikal la nan mwa novanm lan. Vwala. Sa se espas kote dlo an pase nan yon simetyè epi al anvayi sous Kawo yo anba. Se nan espas travay lan la. Donk nou menm Tyòt Enfo nou fè nou le devwa pou nou fè w gen yon ide kòman sa ap dewoule jounen mèkredi sila, jounen mèkredi 13 desanm sila sou wout nasyonal nimewo 8 lan, twonson santrevil Tyòt nan Plak. Nou se Tyòt Enfo. Se toujou yon devwa pou nou fè w konnen, pou nou enfòme w sou tout aktyalite, sou tout sa k ap fè aktyalite isit nan komin Tyòt. Ou kapab remake ke kamyon mèri a li menm ki sot chaje la, li sot chaje avèk ranblè, l ap baskile yo nan yon seri de twou ki nan wout lan la. Vwala. An, te gentan chaje. M pa t wè si kanntè a te gentan chaje non. Ok. Sa vle di, n ap tou jwenn, n ap tou jwenn bagay la pou nou lage. Kamyon an sot pran ranblè a nan espas sa la, epi baskile yo, bouche yon seri de twou ki nan wout la. Nou se Tyòt Enfo. Se yon plezi, se yon devwa pou nou enfòme w. Non, nou pa pale. Wi, wi, wi.